Sa k gen la, sòlda? Patwon, m gen pwoblèm. Yo, ou gen moun mouri? Jodi an, m pa vin fè moun yo kouri la non. Sa k gen? Ba yo telefòn sa m achte l byen chè baz. M achte telefòn sa nan men ti Akayè depi lè m fin achte l nan men ti Akayè a baz. Tout apèl m fè nèt depi premye jou a m fè yon sèl apèl m tande m pa annik fè klou. Aprè sa tout apèl m fè yo di m pa de sèvis, pa de sèvis. M moute jis nan tèt mòn nan pa de sèvis, pa de sèvis. Misye pral kraze peyi a. Dèyè sèvis ou ye la? Dèyè se fè tout tan nan jwenn sèvis pou ki m bezwen. M bezwen sa, m bezwen fonksyone avè l baz. Chè, ou son nèg ki pa, ou pa fè efò menm non menn. Tout efò m fè avè w pou, tout sa m fè avè w, tout sa m fè avè w pou w gen lespri ou pa gen lespri. Ah, ou son nèg pwoblèm ou tou ap kritike moun. Bon, m fè efò m achte telefòn mwen. Ki m ap kritike la? Ou pa konn legliz la k anlè a la? Ah, yo ranje telefòn nan. Hein? Yo ranje telefòn nan. E pa sèvis ou di ou pa jwenn? Wi, m pa gen sèvis. Gade, annik ale nan legliz la. Depi w rive, ou mèt tou ouvè kò w. Sa k ap jwenn? W ap jwenn sèvis.